Bon, ou konnen, peyi Dayiti se yon peyi reyèlman, ou konnen ki yon peyi agrikòl li ye, nèspa? Tout moun viv de agrikilti, prèske. Pase pa gen izin, anpil izin, anyen. Se agrikilti ki kenbe peyi a, ou konprann? Donk, nan sans sa a, nou menm ki sot lekòl, malgre pwofesè lekòl, ou anbrase sa yo rele lakilti a. Pou ki rezon? Se jis amou ke ou gen pou peyi w. Ou konprann? Non sèlman pou fanmi w, men pou peyi a tou, paske toutotan w ap pwodui, e w ap fè lakilti, peyi w, e pitit ou, fanmi an ap viv, epi ou ede tout moun nan peyi a. Donk se pou rezon sa a ki fè nou oblije, ou konprann, abandone tout aktivite, lòt aktivite, epi nou anbrase sa. Sa pou mwen menm, plizyè ane m vin wè, m wè sa l bay. Pou ki rezon? Lè se kilti sa ou fè, fanmi pa w pa gen dwa janm grangou. Yo ka pa gen kòb, men grangou, ou toujou jwenn yon ti bagay nan jaden w manje. Tout grangou tande w grangou a, si anpil moun te fè sa, gen moun ki kite lakay yo, peyi yo, y ale chita Pòtoprens, y al chita lavil, donk se sa ki koz grangou a. Donk nou menm, nou oblije ret lakay nou, ou konprann, malgre nou te lekòl Pòtoprens tankou tout moun, men nou oblije ret lakay nou pou nou ka fè aktivite sa yo, non sèlman pou ede fanmi an, epi pou nou ede peyi nou tou. E plantasyon diri sa, konbyen tan l pran pou l te rive nan nivo sa? Ok. Bon, li te fè yon mwa nan pepinyè, lè w simen grenn nan, li fè yon mwa nan pepinyè, e aprè yon mwa ou rache l, ou plante l, kounye a li gentan gen yon mwa ankò nan tè a, sa fè 2 mwa, nou manke 2 mwa pou l bon. 2 mwa pou l bon. Sa vle di, jan wotè w wè l la la, nan mwa de septanm, rive nan 26 septanm, lè konsa, l ap kòmanse soti. Grenn ti w ap kòmanse wè ti gous diri. Ok, ki objektif lan? Se de sibsistans oubyen komèsyal? Èske nou konte se jis lè l fini, pran, mete la, bay zanmi, manje lakay oubyen nou swete vann li sou mache a? Non, non, non. Sa depan. Si ou fè rekòt sa, ou fè 10 barik diri, ou pa ka manje tout 10 la. M pa konprann si w konprann, ou pa ka manje tout 10 la. W ap manje, men w ap, si se pou w manje lakay ou sèlman, ou pa ede lòt, fò w vann li pou lòt ka jwenn manje tou. Sa k pa t plante diri pou ka jwenn ti bagay pou yo manje tou. Ou pa ka di m pou w pran tout diri a ou manje l lakay ou a fanmi w e ou pa ede lòt. Donk sa vle di fò w oblije voye l sou mache a. Si w fè 10, ou manje 4 barik, ou vann 6 barik la pou ka ede rès pèp la. Ok. Ou abitye plante diri deja? Wi, sa fè 2 fwa. Sa fè 2 fwa. Sa gen 10 an depi m te kòmanse fè youn e m te byen reyisi. Donk ane sa a lide m di m fè yon kou ankò, m fè yon kou. Poukisa w pran 10 an apre pou w refè yon lòt pwodiksyon diri? Anben, se paske tè a pa t janm fatige. Toutotan m wè tè a te bon, m fin plante diri a, m wè l ap ban m bannann. Tè a ap ban m bannann, li bon. M pa bezwen rache bannann nan ankò. Men kounye a, m vin gade, m santi feblès bannann yo vin ap ban m ti bannann piti. Donk sa vle di tè a vin fèb. M di, en en, te m ba l yon diri pou m remonte l.